Se yon kou mwen kache byen prepare mwen. Nou pa t menm non. Ah! Pa fè sa. Nou pa t menm non. Pa fè sa, nan blòk la nou te anba. Li vini twò vit. Oh! Non, ou manke fè m kenbe nou tou wi. T ap jere sa monchè. Ah, oh. Ya sou kou. Si m pa ba w dòmi an. Bon zam gentan rale monchè. Li pa sou. Li wè zam, li pa ka ya. Se t on bon zam, on gagòt. Zam a lè li pote on masisi li. On gagòt ki te nan men. Se t on bon zam. Ap fè zak ake. Oh, zak. Avan sa, ou te mete kapòt. Ah, mwen li, mwen depi nan bout mwen ka jwenn nou te gentan mete kapòt an nou papa. Vyann nan vyann ou manje. Vyann nan vyann. W ap pran maladi. Ou pa menm konn yon moun nan lari ou kwaze ansanm ak li. Non monchè, li pa gen. Li pa gen? Enben ok. Shit man. Kounya m desann nan vil la, m pa konn kay te bloke la pou sot mwen la non. Shit. Se yon moman n ap pwofite ann pran plezi nou. Se pa goumen pete katouch n ap pran mezi nou. Nou pa nan plaj. Yo sa k gen menm papa? Yon bagay kote w nou baz? Bon ou konnen, nèg poze papa, nèg poze, nèg pa gen tan menm frè. Yo m pa gen kote w la menm frè, m pa gen kote w. Wè, sa fè konbyen mwa m pa wè w, m pa janm wè w. Kote nèg w la, kote nèg w la? Monchè, finalman m te sipoze met yè mwen te nan. Ou pa di isi men. Se sa, ak mwen byen pase, se isi k ap boule papa, byen pase, byen vire. Ou wè nèg pa te jwet. Jwet. M dakò baz yo. Antouka frè ou konnen mwen menm G, mwen la men nou la ak blòk, nèg blòk anm yo n ap frape, n ap fè krèy, ou konnen pa gen anyen ankò. Ou konnen pa gen serye nan vil ankò mwen. Ti krèy te gentan fè papa avan nou te de avè. Sa sa di non mwen, yo, medam yo bay plezi frè. Ti bol byen jòn. Enben mwen, ah ok, enben mwen m pa konseye w non frè. M pa konseye w frè. An pasan. Ou wè pou bal la. Pou lòt ledi m pral tcheke. Rele nou. Oh! Bal la plezi. Ah, ba sa monchè. Bat lè egalize m ap rele w. Egalize ki bò? Ki bò pral? A vle di ou pral remèt mwen kou a? Fanm sa. Bon se fanm gwo mouda l ap ye. Tande kounya la, bat pou fè m fè bèl jan. Ki kot? Ou gwo efò fanmi. Non, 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 pa gen kou sa monchè. Yo, on ti dam sa k ap vin anlè a baz. Sa k pase la frè? Yo mwen ansanm avèk papa krèy la baz. Se pou yon randevou ansanm avèk manzè pou yon krèy. Yo, sa w konnen manzè fè baz? Yo, wè, li prèske rive. Manzè pran nou. Manzè mete nou kouche sou yon kabann nou de baz. Mwen miche sou mwen. Bon, m pa konn si nou pa fann mouda lòt anwo kabann nan. Manzè fè kaka. Yo, wè. Manzè ap vini la, n ap tou pran la G. N ap tou pran de fò yo la pou nou de G. Te pare. Se pa goumen pete katouch n ap pran mezi nou. Nou pa nan plaj pete chanpay manje. Gen men, y ap pran lò bay. E pa manzè moute vit mesi. Sa gen ya. San, ou tounen rele m ankò? M ba l. Yo, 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 sa w genyen y ap rele m konsa? Gen wè se menm bagay yo te gade sa pran sou mwen sa. Gen wè se menm moun nan sa. Sa mwen fè genyen? Tande, tande, yo, shit, m ap pale avè w bèy, sa gen menm baz? Sa gen, sa m gen, w ap kriye? Ok, ban m di w, wè la. M panse w pa t ap janm kanpe m sou wout mwen ankò, non? Wè, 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 m t ap pale ansanm avè w. W ap fè rizib. W ap fè rizib, w ap fè tenten, w ap fè kaka. E mwen m konnen m pa nan kaka k kaka. Wè m di w la. Kès ki kaka? Ou frekant anpil wi. Silans, silans. Wè la mwen ansanm avèk patnè m nan la nou gon on ti cho la. Wè la ou pral kòmanse. Yo, wè anba raje a la ou pral ban nou yon krèy byen djanbe la. Ou pa vle? N ap tou fè l. Ou mande krèy ankò san wont wi. Kisa ou mande la krèy? Kounya la ou pa fin ak papa krèy, kounya tonton krèy fin avèk kisa? Kaka krèy la. Ou pa dakò, ou pa sou sa. M pap janm fè bagay konsa sou Michael non. Ou pa sou sa. M pap janm fè bagay konsa menm non. Ou pa sou sa. Prefere nou tiye m pa fè bagay konsa. Aji. Aji kisa? Sa k pase? Aji, aji, G, G. Yo aji G. Se yon moman n ap pwofite, ann pran plezi nou. Se pa goumen pete katouch, n ap pran mezi nou. Nou pa nan plaj pete chanpay. E kòman ye menm? Ah, m pa t anfòm depi talè men m anfòm paske m chita bò kote w. E vre? E sa w jere pandan m pa wè w la? Ah! Mizè wi, mizè, mizè. Oh, kòman mizè a? Bon, menm mò byen fre pou w ap di mizè. Ah, w ap fè tapaj. E paske m konnen m ta pral rankontre yon bèl moun tankou w. Ok, an pasan, m te rele w la jis pou sa n t ap pale a. Paske m reflechi anpil, Mwen, se nan bò pa mwen ye, ou pa ta janm vle wè mal nan mwen. Lè m reflechi, afè krèy la, lajan ap pase, men mwen menm m ap toujou la. Lè m reflechi byen, li pa yon bon bagay. M deside pou m kite vi m t ap mennen an, m chwazi viv pou zòt. Bon, m di w, mwen menm nan krèy, sa k ap toujou rive, m fè l, se pa paske se yon bon bagay. Sa nou ka pote pou mwen. Men pa kont, w ap wè l pou yon kòb, epi moun ap kache e dinite w menm. Moun ap fè, l ap pran li pou fè videyo, li poste ba zanmi gade l, epi w pa gen okenn valè pou sosyete a. E m trape sa fò anpil, yon moun te konn ap fè krèy ansanm avè l, kounye a m gen santiman pou li. Babe. Chéri. An pasan m felisite w. Merci. Pou ti moman, oh waw. Ou konn kiyès m pi renmen? Kote ou leve pye w pase nan kou m nan. Ou damn! Cheri, ou te gen, ou pa t gen tout plezi sa yo oparavan non. La dènye lè a la m ap jere m kòmsi ou vin prive m nèt wi. Ah chéri, se madanm ou, m te pare sa pou ou menm. Oh my God. Alò se lè m te ke anba bò epi ou di, ah lè m ale m retire l ou di kite l. Ah se twòp byografi, merci beaucoup. Ok chéri, ou menm tou, ou vrèman nòmal, m pa t panse sa non. Babe, m renmen moman sa. Ou wè moman sa, l ap rete yon listwa nan vi m. Ebyen ok chéri, mwen pap ka twò rete non paske. Kibo w prale? Oh, m pa te di w sa. An pasan, mwen gen yon demwazèl, sa te fè anpil tan mwen pa t wè l. Kounye a la li pral marye, se mwen chwazi pou marenn maryaj la chéri. Oh. M tèlman kontan, mwen m pral marenn pitit. Antouka, pa gen danje non cheri. Ebyen ok chéri, m ap rele w pou m di w sa k tonbe ok baby? Kisa w ap fè la, ou pral tou met rad ou pou ale? Wi. Ebyen ok. Fè ti bo pou mwen cheri. Mwah ok baby. Babe, pa bay nèg nan afè m nan non. Non chéri, m pap fè sa, ou konn sèl pou ou sèl mwen. M jalou wi. Ok, m konn sa. Ok chéri. Oh my God. Wi, men mwen menm tou m twouve sa biza. Imajine w devan tout moun konn ap fonksyone ansanm avè m epi la m vin reflechi ak yon pakèt bagay sa koz m te pran tan pou m te ka wè paske m t ap reflechi anpil. Epi m wè se ou menm ki moun pa m nan. Antouka m vrèman kontan paske ou deside chanje. E mwen menm tou m ap bat pou m fè efò pa m nan pou m pa tounen nan sa m te ye a. Non cheri, e pa ap bat. Kidonk, mwen menm m chwazi chanje, n ap fè yon sèl, epi m ap viv pou ou, w ap viv pou mwen. E m ap panse pou ou kanmenm. Paske ou konnen m renmen w. Mèsi. N ale. Babe, ou bon wi. M bon? Yeah. Ebyen ok. Babe, sèl sa w pral manke m. Ebyen pran yon ti tan. Ou pral nan memwa m, menm jan a laponyèt. Ebyen ok. Ebyen cheri, fè pridans nan lari a, veye afè m nan wi. Dakò cheri. Ok. Mwa. Amour. Dexter Crew. Yes sir. Ashley. Ah mwen, ou pa t menm bezwen frape, ouvè pòt la antre apa. Sa n ap bay la? Yeah! Yo bro, poze. Poze. Aba nou. Pa gen kote w lò menm non frè. Ah monchè, ou konnen m nan sòl la menm. W ap monte moun. Mwen, m fon ti poze nan bagay sa. Okontrè mennaj mwen t apèn la wi menn. Ah, mennaj ou, on ti dam ou kwaze ansanm avè l nan mach la la. Wi mwen, mennaj mwen. Ah mennaj ou menn! Kòman? Kòman Oh! Gen bèl fanm nan menw monchè! Ah mwen. M pa t panse w t ap gen bèl fanm konsa mwen oh! Bro, sa se fanm vi m nan bòs. Ah bon? M damou manzè bro. Wouch! M pa baw manti, manzè damou. Gen kèk bagay m pa ka di w paske fanm m renmen m fè vi m. Ou gen rezon damou manzè baz. Ou gen rezon, m baw respè wi. Jan m wè manzè bèl la baz yo. Atansyon w ap mal pale. Ok, a di m pa dwe wè bèl madanm ou. Ou pa fè m konfyans. Kòman ou di m gen rezon jan. Ou gen rezon monchè, fanm nan twò bèl G a m vle di w wi men. Ou pa ban m respè a menm non a monchè. Ok, ok. A monchè, w ap mal jwe. Yo, pou sa w konnen m tcheko la G? M poko konnen w. Monchè, ou konnen mwen ansanm avèk blòk an menm, nèg blòk, nèg krèy yo. Nèg krèy yo, yeah. Yeah man. Monchè m te ka di w men, chak jou n ap depanse kòb nan otèl G pou n fè krèy nèg. Yo, poze. Pandan w ap pale de chak jou n ap depanse kòb pou n al nan otèl. M tande yon bagay ap pale nan lari a, m tande yon rimè menn. Sa k pase? Atansyon pou se pa nou menm. Bonswa. Bonjou. Sa k pase? Bon, m anfòm wi, kòman w ye? M la, m poze. Ou lage kouche mwen, G. Non, m pa lage. Ou konn tout bagay. Bon, sa k fè m rele w la, se jis ke pou m anonse w ke m pral marye. Kisa? M pral marye. Awò ou di l ou ka pa tande sa w di a. Se mwen menm k ap di l. Lè w pral marye a e mwen menm. Oh oh, pa fè sa Daryè, ou te konnen menm ke m te ansanm avè w, ou menm soti mennaj akote. Mwen menm m gen mari m deja, m te di w ke m ap marye deja. Èske m ka rete pou m marye ansanm avè w? Dayè ou te deja konnen m gen mennaj mwen epi w la. Ou menm soti mennaj akote ou ye, w ap fè stil ou. Enben ok, pa gen pwoblèm. W ap marye, sèlman fò w voye m Dubaï avan. Talè, talè, m pa konprann kòman pou m konprann. Fò w ban m yon plim wi bebe. Kisa w pa konprann la? Kisa? Pa fè m tenten konsa pou m ba w yon plim. Pa fè m tenten konsa. Pa nan bagay sa. Daryè ou te deja konnen m gen mari. Bon bagay sa menm ap kite koze, ap gen ti koze ti nèg akote bay. Dayè m satisfè a mari m, m pa ka nan koze sa, m deja di w m ap marye, kòman pou m plimen ansanm avè w? E si lè m rantre nan relasyon a mari m epi li wè m te rantre nan relasyon avè l? Ban m di w yon bagay, ou vle maryaj la kraze? Non, non, kòman pou m kraze a? Ou pa ka kraze sa. Kisa li la? Pale va, pale son mwen sa misye gen la. Gon patnè ki rantre nan yon otèl a yon ti dam bagay sa l voye lokasyon bay bay lòt zanmi bagay sa pull up a yon zam jwèt n ale nou fè krèy sou fanm nan. Se nou pou l ye. E pa nou kolòn. Se pa nou menm ki fè krèy nan blòk la menn. Bon m konnen se nou k papa krèy. Sèl nou k fè krèy nan zòn nan menn. Ah monchè wap akize monchè. Si l pa, si w pa ladan l, H pa ka pa ladan l menm. M konnen misye se papa krèy li ye kote krèy ye la misye ye menm. Ann ba sa vag. Se ou menm. Ann ba sa vag. Si m konnen m nan bagay sa kanpe la. Si m konnen m nan bagay sa m pap nan grenn avè nou ankò non mesye. Mwen bagay sa m pa ladan l non. Ou pa fè m konfyans. Ok ok ou mèt entèveni bro. Monchè m tcheko la di ou gen chanm. Dayè ou wè bagay ou wè byen pase. Ou wè m di w la. Monchè m tcheko la men m pa konn kèk lè kòmsi lè mwen fè krèy ak nèg yo èske ou ka jere nou la menm. Ah bon. Frape m wè. Ah misye ap di la men. Kle a. Kle kle a. M gen lòt kle nan, m gen lòt kle la. Ou banm kle a. Ah misye ap di la, nenpòt lè ou vle, nenpòt lè ou vle la se chanm ou. Yo ou fin pale. Kalm depi se nèg krèy. Ou fin pale my nigga. Kle a ou banm la wi. Depi se nèg krèy. Ay di nenpòt lè m ka tcheko m ka rele w m di w m ap vini. Tcheke kisa? Ou vini ou ouvè pòt ou rantre ou pa gen kle nan men w. Depi apati de jodi a, kay ou. Pa di anyen ankò G, m pa rete. Se pou sa m te vini, m gentan fin jwenn paspò a, kounya la piti m pral vwayaje. Yo, respè wi frè. Yo, pa bliye met kapòt non frè. Yo, w ap pa pale. Atansyon. N ap pale. Yeah, yeah, yeah. Alè. Poze. Yo, m ka eklate sèvèl tèt ou swa ban m presyon. Pa fè m bagay konsa tande. Ebyen si w pa vle l kraze cheri, fò n kase randevou a rapid paske konnen mwen kòman m ye deja, depi m di w m ap fè yon bagay m pa ka pa fè l. M pa nan twòp bri. Èske w kraze maryaj la pou mwen? Sèl si w pa voye m Dubaï. Ok, sa vle di sèl yon plimen pou ban m. Pou m ba w, eskize. M ap toujou mennaj ou cheri, m ap toujou akote. Aprè sa, w ap kite m marye. W ap marye. Ok, ou mèt poze w. M ap ba w plimen an, ok, ki jou? Demen si Dye vle, cheri bon. Ok, ou mèt poze w. Ou te fè achò la m bat li wi. Ok, m ap ba w plimen an. Yon sèl kondisyon, w ap kite m marye. W ap marye cheri, w pa pa marye, men m ap toujou la. Ok, pa gen pwoblèm. Se kot marenn mwen an m prale la, m pa ka fè anpil tan rete, dayè m deja fin pale ansanm avè w. Pa gen pwoblèm. Ok. Te kontan wè w. Mwen menm. Randevou rete randevou. Wi. Ou konn nou fin pale. Ok. Ak chat tou sèlman. Kèt. Sa kòman di pou mwen la? Bagay sa franchman m pa ka konprann. Bonjour bébé, kòman w ye, ou anfòm? Angela, fanm the best la. Depi w ale plimen ak m ap fout kidnape w. Depi m mande w yon plimen ou pa plimen avè m m ap fout kidnape w. Gad yon ti vyann gen non mezanmi m pral manje l, m pral souse l, m pral towoyoto l. M espere w anfòm paske gen lontan w pa janm tande m. Epi Rezon fè m kite zòn nan akoz te gen yon moun ki te rale zam sou mwen menm ansanm avèk Aslinda epi m te deside kite zòn nan, paran m te deside fè m kite zòn nan e rezon sa k fè ou pa ka tande m. Ok bebe. Mèsi. Ou ka fè tout sa di, w ap kouche, ou pa kapab sa. Chache tout kote nèt. Chache tout kote nèt. Wè, aktyèlman la, se kapab pa kapab ankò. Antouka, kòm ou di m ke w ap vini, m tande tout sa w di yo. Bon, m ap tann ou. M ap tann ou. Wè, kounye a m repoze m la, m relakse m la, kounye a m santi m byen. Dakò cheri? M ap tann ou. Ok, bonjou. Bonswa. Bonswa. Ou menm sa? Wi, mwen menm sa. Tan gen rezon pou sa. Ou konnen ke m wè sa ase biza e sa ase louch tou. Se yon bagay ke m pa t panse tou. Kijan ou fè vin bèl konsa? Poutan lè m konn wè w, nou konn kwaze nan yon andwa ki tèlman Si m pa konn wè konsa. Ebyen mèsi pou konpliman, petèt ou gendwa pat janm pran san w pou te gade m. Petèt sa. Men ou konnen chak jou gon bagay ki ogmante plis, gon bagay ki parèt plis agresif nan vi chak jou. Depi m mande w plimen, pa plimen m ap fout kidnape w. Depi Angela fanm de bès mande w yon plimen ou pa plimen w ap kidnape. Kòman w ye? Ah, jiskaprezan, ou nan fè rebèl toujou? Di m non pou m konnen, èske w nan fè rebèl toujou? Ou pa sonje ou pa kote w ye a? Ou pa wè mayigwen k ap mande w? Ou pa ta renmen kouche yon bèl kanape avè m? Ou poko janm vle obeyi toujou? Ban m di w yon bagay non. Pale fò, m pa menn, je suis Angela, fanm de bès la. Ok, Angela ban m di w yon bagay. Pale fò pou m tande. M gen enpresyon gen lè m panse m t ap rantre konsa sa premye tou. Ou wè sa? Ban m di w ti gason, di sa w ap di a vit tande paske dlo voye m tande. Ban m di w yon bagay. Ban m koupe pou m tande w. Paske m pa byen tande sa w ap di a. Ou konnen m vle obeyi ak Angela toujou. Pale non, je t'écoute. Ban m di w, wè si te tiye w ap tiye menn, tiye m pou tout bagay fini menn. Pandansetan men yo, m gentan fin planifye ap bay maryaj mwen menn. Bon, pandansetan mwen, mennaj mwen pa konn konbyen may w ap mande m la menn. Bondye, ou kwè pou w prepare maryaj ou? Ban m di w yon ti bagay cheri, ou ka vire maryaj la. Ki moun w ap di cheri a menn? Gade yon istwa, ah, jiskaprezan, ou toujou poko Wòd nan kò toujou, ou toujou pou wòd nan kò toujou, m ap pale avè w, ou di ke di cheri a, eh, bon fò ti chita sou ou pitit pou. Yo! Yo kisa? Obeyi a Angela, m fò ti chita sou ou. Pral gen zen, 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 pral gen zen.